dòmi, e pou yo rive sou li Miragwàn. E Miragwàn pou yo rive sou li, pou yo rive sou Miskaden wi, pou yo vin pou yo jwenn a zo grann yo. Y ap touye bandi, yo touye polisye yo pa di anyen, yo touye sesi pa di anyen. Valè pitit Bondye k ap mouri Matisan, yo pa di anyen. Minis lan, monchè minis lan chen anpil. Minis lan chen anpil, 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 anpil. Kijan w konprann travay Miskaden ap fè nan Miragwàn? Bon bagay l ap fè. Men mwa yo ti ede m peze yo pa t ka mache. Yo fè 4 mwa yo bloke peyi a la. Malere pa ka viv, yo pa ka manje. E pa Miskaden yo, men sa ap met lapè. E pou yo mete tèt ansanm pou yo met lapè Miragwàn, lapè Matisan, lapè Pòtoprens, lapè tout kote nan peyi a. Ah, nou pa t ka mache Miragwàn, nou pa t ka mache. Non. E gras a Miskaden, Letènèl ki voye l pou nou. Yo mande pou yo revoke l wi, si yo revoke l sa y ap fè? Revoke, e pa vre. Minis lan pa gen zen sa nan kò l. Minis lan pa gen zen sa. Sa k di sa? Sa n ap fè menm si yo revoke l? Sa n ap fè? Men lè fini di yo, yo pa t ap janm pran chans sa tou. Minis la ap pale nan bouch li, Miskaden pa fè minis lan anyen non. Li pa fè minis lan anyen pou l mande revokasyon. Pou l ap mande jistis pou bandi yo touye. Alyas Zo Pwason. Kote w konn tande manman a papa konn rele pitit alyas Zo Pwason? Yo retire non manman yo ba yo a mete non pa yo. Al te vin fè Miragwàn. Li te vin bloke Miragwàn nan men sa fini Miragwàn. Miragwàn se zòn ki poze l ye. Poze nèt nèt nou dòmi nou mache lè nou vle. Men nou pat kapab fè sa kounye a gras a Miskaden Bondye nan syèl la voye l pou nou Miskaden ap viv an pè o non de Bondye. Yo di Miskaden se yon sovè wi se tout bon vre? Wi wi Miskaden sovè Miragwàn. Sovè Miragwàn Miskaden ye. Yon moun ki konnen w ka fè l ou va jwenn a Letènèl nan syèl la. Alò tout moun ki E si w ta deside vin fè Miskaden yon bagay Miragwàn depi nan wout Bondye ap pete fyèl ou. Ou fèt Miragwàn oubyen ou vini abite Non Miragwàn fèt nan lakou Madesè moun Miragwàn mwen ye mwen menm. Alò tout moun ki leve an kont komisè a la. Bondye ap pete fyèl yo. Grenn pa grenn. E pou Bondye pete fyèl depi yon moun kap leve kont komisè Miskaden li pa fè nou anyen non. Gras a Dye li pa fè nou anyen, anyen, anyen. Li mete lapè. Komisè a mande pou yo bal Matisan wi, ou vote pou l al Matisan? Non, pa bezwen, li pa bezwen. Nou pa bezwen, nou pa bezwen Matisan, komisè ap rete la pou l pase pou nou Miragwàn nan voye l Matisan. Ankò depi nan wout rat sanwont yo tap fè konnya l tou gaspiye l Matisan. Nou pa bezwen pati, li pa ase pou nou la, li mèt ret Miragwàn. Ke Bondye ap beni, Bondye ap kache l anba zèl li, Bondye ap pwoteje l. Li pa, nou pa bezwen pou Matisan menm, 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 menm. E si Miskaden ta manke sòti la, n ap leve nan lari, n ap leve. Tout gwoup la, tout Miragwàn ap leve pou yo ba nou nan kò. Paske apre Bondye nan se Miskaden, se papa nou nou ye nan Miragwàn. Pa okipe ipokrit yo, rat mòde soufle yo, pa okipe yo. MJKL mande pou yo dedomaje fanmi. Pou yo dedomaje fanmi an. Yo pa t dedomaje polisye yo te touye Matisan yo nan Vilaj de Dye. Tèt polisye yo te koupe yo t ap mache avè l la. Bon yo pa t dedomaje fanmi an. Se yon pakèt sanwont k ap pale yo pa konn sa y ap di ay ti bebe yo ye. Ou pa konn ti bebe konn di sa l vle. Pa okipe yo, m fini wi. Dakò, mèsi bokou. Komisè Muscadin s on komisè gouvèneman ki anndan jiridiksyon an k ap fè yon travay konosal. Lè n di yon travay konosal, Nip se yon depateman patikilyèman ki te gen yon pwoblèm bokou pli grav ke sa k ap pase Matisan ke Kwadèboukè. Tout moun konn sitiyasyon kijan bagay la te ye a Chalon, Gwo Twou eksetera. Avèk arive komisè Muscadin, vin gen yon amelyorasyon total kapital anndan depateman an, menm o pwofi lòt depateman ki vwazen Grandans, Sid, tout moun ki nan rejyon sa yo santi yo plizoumwen rale yon souf pa rapò avèk fenomèn banditis lan ki t ap evolye anndan depateman sa yo. Donk, nou menm anndan depateman, patikilyèman responsab dèzòganizasyon sosyete sivil, responsab dèzòganizasyon dwa de lòm, Nou enfòme ke yo konvo minis jistis lan konvoke komisè gouvèneman an a Pòtoprens pou dè swit oubyen pou dè rezon deta. Donk nou menm kisa nou di? Nou espere ke minis jistis la li menm li konprann travay komisè gouvèneman an ap fè atravè peyi a. E si ta genyen nan chak jiridiksyon yo yon komisè gouvèneman tankou komisè Muscadin, m panse ke leta a ta pral on souf, popilasyon an ta pral on souf, e m panse ke peyi a t ap pran yon lòt ray devlopman. Paske baz devlopman nan yon peyi, se sekirite. Yon peyi k ap fonksyone san sekirite, pa gen envestisman, pa gen anyen k ka fèt. E lè n ap gade klas mwayèn nan, vi avèk pwoblèm ensekirite a, se yon klas ki apovri. Donk, nou ta bezwen ke nasyon an li menm, nou benefisye omwen yon ti chans pou n jwenn sekirite nan peyi a. Donk, nou menm, komisè Muscadin ap fè yon travay konosal. Efektivman, nou enfòme ke yo konvoke komisè Muscadin a Pòtoprens pou rezon deta. malgre nou poko konnen egzakteman motif la. Donk, nou menm nan depatman, n ap tann komisè a, donk pou l vin kontinye fè travay li pou jan nou menm lapè, lòd sosyal garanti nan depatman, pou travay la kontinye fèt konsa. Ou pale de yon konvokasyon komisè Muscadin, te gen yon premye yo te anile l, èske gen yon lòt ankò? Bon, daprè enfòmasyon ke n genyen, ke n pa verifye, donk yo di nou ke komisè Muscadin, yo konvoke li a Pòtoprens. Nou pa konn si se menm konvokasyon oubyen si se yon lòt konvokasyon. Men pou jodi lendi a, nou konnen li dwe rantre a Pòtoprens. Mèsi anpil. Òganizasyon dwa de lòm. Ok, nan depatman Nip lan. Wi, wi. Kijan ou menm ou wè travay komisè Muscadin an? Bon, kijan n wè travay la? Nou konnen ke anndan sosyete a, chak sitwayen gen dwa yo. Menm sitwayen ki yo menm, pa rapò avèk ak kontrè a lajistis, ki pèdi dwa sivil e dwa politik yo, yo menm yo genyen pou yo jwi sa yo rele dwa natirèl yo. Donk, sa vle di ke tout sitwayen dwe pwoteksyon nan depatman. Nou ka konprann, e komisè gouvèneman, swit avèk dè entèvansyon ke l fè, nou ka konprann minis jistis la li menm, li kapab mande komisè gouvèneman an pou yo chita, pou yo defini plan daksyon, pou yo defini plan estratejik oubyen plan de sekirite. Nou pa gen pwoblèm nan sans sa. Men, kanta travay komisè gouvèneman ap fèt, nou menm e tout popilasyon nan depateman an, e si yo konsilte swa 95 pousan nan kominote a, y ap jwenn popilasyon satisfè de travay komisè gouvènman ap fè a. E si Leta ap fè yon travay, fò fè yon travay ki nan enterè popilasyon an. Yn fwa popilasyon an kolabore ak komisè gouvèneman an, donk popilasyon an satisfè. E w ap gade kounye a la, komisè gouvèneman rantre a Pòtoprens, tout popilasyon an mobilize, tout moun ap tann komisè gouvènman an ki pou vin fè kontinite li. Absans komisè gouvènman an nan Miragwàn gentan fè tout moun gon sispisyon densekirite. Ok. Fondasyon Je Klere, tout moun konnen ki sòti yon nòt e ki ta mande revokasyon komisè Muscadin. Kijan ou menm ou wè lèt sa a ki sòti a, nòt sa a ki sòti a? Bon, nou menm kisa nou wè? E depi plizyè ane, te toujou gen pwoblèm ensekirite nan depateman an, kote nou te konn ap tande y ap tiye polisye chak jou, Sivil ap mouri, yo koupe tèt polisye mete dife, Fondasyon Je Klere pa t janm di anyen nan kad dosye sa yo. Yo pa t janm di anyen. E lè n ap gade sa k ap pase Matisan aktyèlman la a, sa k ap pase nan zòn Kwadèboukè, Fondasyon Je Klere fèmen zye l. Jounen jodi a, kòman fè se lè y ap mete lòd nan dezòd, se lè sa a Fondasyon Zye Klere wè l gon entèvansyon pou l fè? Donk nou pa di Fondasyon Zye Klere pa travay l ap fè a, nou pa di l pa fè l non. Men nou ta renmen ke lè Fondasyon Zye Klere ap travay konsa, gade sa k plis mal yo. Jounen jodi a, fò Fondasyon Zye Klere travay avèk Leta, milite pou ke moun ka pase Pòtoprens, pou ka pase Matisan. Jounen jodi a, peyi a pa ka fragmante. Anpi s on sèl Leta n genyen. Ok, si tout.